Lamantab, revòltan e inakseptab k ap pase nan komin Limonad. Pa gen kenn sitwayen konsekan k ap aksepte sa k ap pase la yo. E sa k ap pase yo, yo revòltan. Yo revòltan an se sans ke Enjistis ki renye nan tribinal la. Jistis lan, se tankou se yon mamit diri ke w ap vann, se moun ki bay plis kòb la, se li ki gen jistis. Sa depan de ki akwentans politik ke w genyen, sa ka pèmèt ke w gen jistis. Sa vle di, si w pa gen akwentans politik, si w pa genyen lajan, ou pa ka gen jistis. Ò, youn nan misyon oubyen objektif prensipal jistis lan, se pwoteje moun ki pi fèb yo kont abi moun ki pi fò yo. Se lekontrè k ap fèt Limonad. Nou gen yon egzanp tanjib. Se arestasyon vandredi swa apati de 11 è de Fred Préval ki se yon jèn gason k ap fè taksi e ke Bsap te nan altèkasyon avèk yon 2 gwoup de jèn ki di Bsap se vòlè paske genyen yon espas kote Bradlans Bsap mete kòd ap fè machin k ap pase peye anviwon 1000 goud a 1500 goud. Yo nèg la di sa se vòlè. Yo maltrete misye. Lè yo pral avè l popilasyon an di non nou pa ka fin maltrete l konsa pou nou pran l pou nou avè l. Yo al avè l. Yo retounen dan laprè, dan lasware, yo arete Fred ki pa te nan anyen avèk yo. Yo vini avèk li nan komisarya a. Lapolis refize aksepte l paske li pa gen manda e yo pa gen oken eleman pwoban devan nan men yo pou yo kapab kenbe l. Ebyen, Bsap rele majistra Salomon. Majistra Salomon di sou lòd li kenbe misye. Te genyen yon ti dam ki t ap swiv sitiyasyon an, ki se frè yonn nan mesye Bsap te maltrete yo. Mesye Bsap yo wè l samdi aprèmidi ap vin nan mache, yo pati dèyè do l, yo arete l, yo maltrete l sou baz ke l te fè videyo lè yo t ap maltrete moun yo e yo vin avè l ankò. Lapolis refize pran l e ke majistra Frantz, majistra Franslin Salomon mande pou kenbe l ankò. Se aprè anpil difikilte li aksepte libere jèn inivèsitè lan. Fred toujou nan komisarya a, l ap koupi. E majistra Salomon deklare lefèt ke gentan gen denonsiyasyon k ap fèt pou zak malonèt sa a, li p ap tande Fred. L ap depòte l de dosye an. Ò! Kisa ki fè tout sitiyasyon sa? Se pòs yon kote Bsap ap ranmase kòb nan men chofè yo, moun yo di non yo pa dakò bagay sa, sa pap fèt Bradlans. Piske yo di sa pap fèt Bradlans, sa deranje. E kiyès ki mete pòs sa? Selon ajan Bsap yo menm, yo menm se yon òd y ap egzekite. Sa vle di, men moun ki mete pòs lan, se 1 Majistra Sayil, 2 Kazèk Edwa, 3 Alò, kowobore pa menm majistra sa a, pa jij sa a ki se jij Salomon, e se li menm ankò ki òdone pou enkasere moun yo fin maltrete yo. Si nou vle, nou kapab, si lapolis ap ban nou aksè pou nou al gade kò Fred ki nan prizon depi vandredi swa, e ke menm òdone, menm aksepte jij la pa aksepte pou l ale al pran swen lopital. Nou mande pou fè, vin fè konsta, pou konstate nan ki sitiyasyon Fred ye nan komisarya a, pa gen grefye ki aksepte akonpanye jij Frantz pou fè l. Sèl grefye ke nou pa te jwenn, sèl grefye nou pa jwenn, se Patrice nou pa jwenn nan telefòn. Kidonk sitiyasyon sa li revòltan. Nou pa ka dakò. Limonad pa ka kontinye konsa. Limonad pa ka devni Pòtoprens. E pou sa, n ap mande liberasyon san kondisyon Fred Préval, n ap mande liberasyon san kondisyon Frantz ki se yon jèn ti gason ki pa gen manman, ki pa gen papa e ke matant li akapare yon byen grann li mouri kite pou li, pou yo 3 a, 2 matant yo, matant yo antann yo ansanm avèk majistra Salomon e ke yo arete misye san rezon valab sou baz ke misye di l ap brile kay la. Alòske medam yo ki brile tout sa misye te posede, ni rad li, ni ti sa l te genyen, yo flanke l deyò lakay la. Se li menm ankò k ap pran prizon la a aktyèlman. Men l nan prizon la depi plis pase 3 jou, plis pase 5 jou. Men l nan prizon la jis pase 5 jou. E ke li pran prizon deja sèl paske l mande byen pa l. Sèl fot René Frantz fè, se paske l mande byen pa l. Nou pa ka dakò sitiyasyon sa. Jodi a, Limonad pa ka twouve l nan sitiyasyon sa. Bwadlans ki se refij pa rapò a tout sa k ap pase Limonad yo, nou p ap kite Bwadlans gate. Mwen menm antanke nèg Bwadlans nou di non. Nou di non nou p ap dakò, se sa k fè n ap mande CSPJ, ULCC pou yo kapab delege yon ankèt prese prese sou tribinal Limonad lan prese prese sou mèri an, prese prese sou sa k ap sou prezans BSAP ki bò mèri an, sou sa k ap pase nan nan komin nan. Nou p ap kite limonad, nou pa gen peyi de rechanj, se limonad nou genyen e se la pou nou rete. Mèsi. Prezidan pa eli, patriyòt revòlte de Limonad. Se ta va yon krim si jodi a patriyòt revòlte ta rete nan silans li. E se ta va yon krim tou si nou ta denonse sèlman dechoukaj tè nan Limonad e mande sèlman chanjman mèri Limonad. Se yon krim sa va ye. E sa ki pi tèrib nan Limonad k ap pase la a, si tout dezòd nou denonse deja yo rive, se paske jistis la nan Limonad, l ap vann nan pon pate cho. E sa ki pi tèrib k ap pase nan tribinal Limonad, nou genyen tribinal la ki separe an 2 kan. Yon kan ki adone l a komisarya a e yon lòt kan ki adone a jij Salomon, se kò BSAP ki bò mèri a ki ap maltrete tout moun ke l twouve ki pa ale nan sans li. Se rezon sa ki fè ke pa reli, menm prezidan pa reli, nou mande ke tout moun ki konsène de enjistis ke mesye sa yo ap seme, spesyalman nan tribinal Limonad, nou mande pou mande jistis pou peyizan yo, paske yo pa sèlman pedi tè yo, yo pa ka jaden yo, yo pa ka penetre ladan l, men konsa tou peyizan sa yo pa gen dwa a jistis nan Limonad. Paske si w pa gen lajan, ebyen ou pa nan liy nèg sa yo, ou mèt te gen rezon e ou gen, w ap pran prizon e w ap pran move prizon. Se avèk anpil endinyasyon, lè nou vini samdi a nou wè kòman yon jèn gason ap jemi nan prizon pa le fèt ke l ap reklame pa eritye kay li, granmoun li mouri kite. Se dwòl! E nou menm aprann ke jij Salomon mande mèdam sa yo a ki ap fè enjistis la anvè ti gason an, se yo mande konbyen tan prizon pou l pran. E dan lè koulis, nou mèt mennen ankèt ke medam sa yo mande jij Salomon pou ba l 5 an prizon. Pandan ke l te pran 1 an prizon deja enjisteman. Nou pa ka sipòte sa nan kòmin nan. Se sa k fè Pare li li menm, pa lentèmedyè de mwen menm, ap denonse sa jodi a e mande jistis pou peyizan sa yo. Nou p ap sipòte sa e n ap kontinye batay. E jodi a, nou p ap deplase la san ke 2 jèn sa yo ki nan prizon an pa mete yo deyò. Aprè ke nou fin goumen samdi a pou nou te mete pwòp elèv mwen kòm te direktè nan lise Mèsen Gabriyèl, ki te pran prizon e ki maltrete, ki maltrete dwòl yon demwazèl inivèsitè. Se dwòl! Pandan m kouche lakay mwen, epi yo rele m yo di m elèv mwen an Bradlans, m wè elèv Bradlans y ap maltrete kote m ye. M oblije deplase m vini samdi an, e aprè anpil manèv, nou rive mete l deyò. Sa ki pi dwòl, konplo k ap mare nan limonad la, i pwès anpil. Ou pa twouve yon grefye ki dispoze pou te fè konsta mesye dam yo nan prizon an. Konplo a byen mare. Li mare antre jij Salomon e kò BSAP ki ilegal sa a. Fò n konnen byen, tout dosye kò BSAP sa a genyen, li genyen kòm ajan de kòripsyon sa a, jij Salomon, se li sèl li remèt li paske lòt kan jij la, nou gen yon lòt jij nan tribinal la, ebyen nèg BSAP sa yo pa vle wè l. E tout dosye yo genyen, se jij Salomon pou ki monte dosye a pou yo, e se sa k fè ti mesye sa a pran prizon la a. M ap atire atansyon nou, gen anpil otorite nan zòn nan k ap fè konnen ke Fred te nan dosye sa. Fred se yon taksimann ke l ye. Se pandan l chita sou moto l, nèg yo, li viktim de mouvman sa a, e Fred pa konnen absoliman ryen de sitiyasyon pou kisa l ap pran prizon jodi a. Se malonèt e n ap kontinye denonse e ke se pa sèlman tout nèg ki ta di ke Limonad gen pwoblèm dechoukaj, Limonad gen pwoblèm chanjman mèri e ki konnen kòman kòripsyon ap bouyi la a, se moun sa yo menm jan avèk moun k ap dechouke tè yo. Ke nou menm nan Pareli, nou mande tout sa ki gen fèt nan komin nan, se paske jis enpinite a twò twò grav isi Limonad. Si te gen jistis, gen anpil dezòd ki t ap frennen. Menm tè pa t ap ka dechouke. Fò n konnen byen, si yon moun gen yon ti tè Limonad jodi a, si konstriksyon chanm kay sa mande 30 mil dola, fò gen 30 mil dola ankò. Gen yon ekip nèg ki asosye avèk nèg BSAP yo k ap ransonnen moun yo, e ou mèt fin bat wotè ou pa ka travay. Nou mande popilasyon an, rete sou men nou, fò n denonse sa yo, nou p ap aksepte sa nan men kenn moun nan komin nan. Se sa k fè nou vini la jodi a pou nou di, pwen nimewo 1, liberasyon san kondisyon, e nou p ap depase jodi a san mesye yo ki nan prizon an. Mèsi.